Byenvini sou lòt kou pòtigè. E nan kou sa, nou pral aprann yon bagay ki enpòtan, e paske li diferan de sa ke nou konn abitye fè. Kote nou konn abitye petèt aprann vokabilè, nou konn abitye aprann lòt bagay. Nou pral aprann li yon tèks, epi apre sa pou nou eseye konprann sa yo te di nan tèks la, epi apre sa pou nou eseye reponn kèk kesyon sou tèks la. Donk, rete gade videyo sa jiska lafen, paske se vrèman enpòtan. Ann ale nan videyo a. Jan ke mwen te di l la, e nan videyo sa nou pral li yon tèks ki se tèks sa ke m deja mete l devan nou, e ki se yon nan liv la li ye, se nan paj 26 ke nou kapab wè, menm liv la. Ke si w poko gen liv la, n ap mande w va antre nan link ke n ap mete anba deskripsyon videyo a, pou ke w kapab e jwenn liv pa w la, ok. Se yon liv ke nou gen totalman gratis e pou kapab itilize, ok. Donk, n ap eseye li sa. Yo di leitura e compreensão. Apre sa, yo di nou leia o texto abaixo e responda as perguntas. Yo di nou ke pou nou li tèks la, sa se vèb ler, pou nou li tèks la, ki se tèks sa. Epi apre sa, pou nou eseye reponn kesyon sa yo. Donk, tèks sa se yon bagay ki gen rapò avèk reyalite, ki se yon tèks k ap pale de Paulo Freire. Paulo Freire, se te yon filozòf, yon edikatè, se te yon pedagòg brezilyen ki malerezman mouri an 1997. Donk, nou pral eseye li sa ansanm. Donk, kisa ki enpòtan? Lè w ap li yon tèks, nan kèlkeswa lang nan, ou p ap bezwen konnen tout mo ki egziste pou w kapab konprann tèks la. Ou p ap bezwen konn tout mo. Sa ka rive gen mo ou pa konnen. Se nòmal, pa egzanp, m sonje lè m te ann Ayiti, gen anpil defwa m te konn ap li kèk tèks, swa yon tèks literati, gen de kèk mo m pa t konnen an fransè. Men sa pa vle di m pa konprann tèks la. Paske pou w konprann yon fraz oubyen yon tèks, gen de mo kle ou bezwen konnen. E mo kle sa yo ou pral bezwen pou genyen, pou konnen. E le pli souvan, mo kle sa yo w ap konnen yo. Se sa ke nou pral eseye wè nan tèks sa pou jodi a. Ann ale, nou pral eseye li ansanm, epi apre sa ke nou menm, pou kont pa nou, nou pral eseye gade èske nou pa konprann tèks sa. Nou pral eseye li mo a mo, pou nou lè m di mo a mo, fraz pa fraz, epi nou menm nou pral eseye gade èske nou pa konprann tèks sa. Apre sa, nou pral eseye li l yon dezyèm fwa, kote ke n ap eseye dekòtike e mo kle yo, apre sa pou ke nou kontinye avèk kou a. Donk, ann swiv ansanm. Ale. Paulo Freire, Recife, 1921. São Paulo, 1997. Foi educador, pedagogo e filósofo brasileiro. Ele é considerado o patrono da educação brasileira. Sua linha de estudo se chama Pedagogia Crítica e seu nome é um dos mais famosos no mundo todo quando se fala de educação. Uma das razões por ter se destacado é porque Paulo Freire defendia uma educação popular voltada à conscientização política da população. Para ele, educação era dar liberdade às pessoas que, através do conhecimento, poderiam se tornar cidadãos e cidadãs críticos, que compreendem melhor a sociedade e a política e assim conseguem participar da construção de um país mais justo, igualitário e democrático. Ok? Donk la m te eseye li l plizoumwen lan, yon fason pou tout moun te kapab wè sa li ye. Kounye a, eseye poze videyo a pou kounye a, pou gade, eseye li l oralman pou kont pa w, pou gade èske w gentan konprann tout sa ke yo di yo. Ok? Donk ti egzèsis sa l toujou bon, paske lè w fèk wè l la, sa ka rive gen bagay ou panse w pa konprann, epoutan ou pral eseye gade. De kisa ap pale, kisa esansyèl tèks la aktyèlman la. Se sa ke m vle pou fè kounye a la pou panse avè l. Ok? Donk, nou pral eseye li l yon dezyèm fwa, kote ke nou pral eseye de dekòtike l kounye a, nou pral eseye gade mo kle yo pou nou kapab konprann. Ann ale. Paulo Freire, Paulo Freire, depi sou sa nou gentan wè se non moun y ap pale a. Recife, Recife kisa l ye Brezil? Recife se yon vil ki se kapital Pernambuco, ki se yon vil ki nan zòn nò Brezil. E 1921, sa se nan kad biyografi moun nan, epi si yo ba w detay sa yo, sa se kote l te fèt. Epi São Paulo, se kote l te mouri, vil li te mouri, 1997. Ok? Li fèt an 1921, li mouri an 1997. Foi educador. La yo di foi, e yo itilize pase e pou li menm, paske moun nan gentan mouri. Ok? E sinon, ou te kapab mete é, é un educador, ok? La tou, ou te kapab mete era un educador. Non, mete fue, donk, se pafwa ou ka mete fue paske moun te mouri, ou te ka mete era tou, pa t ap pwoblèm. Ok, ou te kapab itilize vèb ser nòmal. Ok? Donk, fue educador, li te yon edikatè, pedagogo, yon moun ki fè pedagoji, ki ansenye toujou, e filósofo brasileiro, li te yon filozòf brezilyen. Ok? Ele é considerado o patrono da educação brasileira. Li konsidere kòm patwon edikasyon brezilyen, oubyen brezilyèn nan. Sua linha de estudo se chama Pedagogia Crítica e seu nome é um dos mais famosos no mundo quando se fala de educação. Yo di ke ligne de recherche li, ligne de recherche li, li rele pédagogie critique, e non l se youn nan non ki plis fame nan mond lan lè w ap pale de edikasyon. Ok? Donk la gen anpil ti mo ke m panse ke nou konnen, si ke nou pa konnen, nou kapab toujou verifye swa diksyonè oubyen poze yon kesyon. Uma das razões por ter se destacado é porque Paulo Freire se defendia uma educação voltada à conscientização política da população. Sa se yon fraz ki long, ann al eseye mo a mo. Uma se youn, youn nan rezon ke yo te fè l destacado. Destacado se kòmsi m te ka di w, lè yo pale de moun nan, kòmsi m te ka di w, se pa nan kad moun sèlman non, kòmsi sa ki an evidans lan, de sa pale a, ok? Youn nan rezon ki fè ke yo te pale de li, oubyen yo pale de li anpil la, se paske Paulo Freire, se paske li menm, li t ap defann yon edikasyon popilè ki te lye, oubyen ki te rewè avèk konsyantizasyon politik popilasyon an, ok? Kote ke li menm, kòmsi Paulo Freire, m ap tou antre nan sa avè nou, se kòmsi se youn nan moun ki t ap defann yon edikasyon kote ke tout moun kapab te gen dwe gen aksè avè l, e ke yon edikasyon kote se pa sèlman pwofesè a ki te chèf, kote ke timoun nan oubyen elèv la te sipoze gen aksè pou ke li menm li kapab gen libète pou l pale, eksprime sa ke l santi, sa ke l konnen tou. Donk sa yon parantèz li, ok? Ann ale. Para ele, pou li menm, educação era dar liberdade às pessoas. Edikasyon se te pou bay libète avèk moun yo, ki, através do conhecimento, poderiam se tornar cidadãos e cidadãs críticos. E ki, atravè konesans ke yo ta pral ba yo a, ke yo te tounen de sitwayen, cidadão signifi sitwayen, e cidadã, sitwayèn, kritik. Ok? Que compreenderam melhor a sociedade e a política. Ki t ap konprann meyè sosyete a e politik, e assim conseguem participar da compreensão, da construção de um país mais justo, igualitário e democrático. E konsa ke yo t ap vin konprann, yo t ap vin gen, e kapab patisipe nan konstriksyon de yon peyi ki pi jis, egalitè e demokratik. Donk se yon bèl tèks li ye, se yon bèl tèks. E m espere ke tout mo yo nou gen aksè pou nou ka eseye konprann yo. Si gen kèk bagay nou pa konprann, n ap pral vini pi devan. Men ide a, sa m vle di nou, kòmsi pou konprann yon ti tèks konsa, ou p ap bezwen konnen tout vokabilè ki ladan l. Sèlman ou bezwen konnen de kisa yo t ap pale esansyèl. Se poutèt sa gen yon ti egzèsis la ke nou pral eseye fè l ansanm. Nou pral eseye fè l ansanm pou nou kapab plizoumwen konprann tèks sa plizoumwen. Ann ale. Quem foi Paulo Freire? Li senp. Ok? La yo di quem foi Paulo Freire? Kiyès ki te Paulo Freire? Poukisa yo itilize foi sa? Yo pa di quem era? La, paske li gen rapò avèk kòmsi kisa fonksyon moun nan t ap regle, poutèt sa yo di foi. Ok, men si yo te di quem era, li pa t ap yon pwoblèm. Men sof ke nan kontèks sa, lè moun nan gentan fin mouri, yo plis itilize vèb, yo plis itilize foi pou moun nan. Quem foi Paulo Freire? Freire? Yo di kiyès Paulo Freire te ye, kisa l te ye? Donk li senp, w al di konsa, foi educador, pedagogo e filósofo brasileiro. Sa vle di se sa ou kapab bay kòm repons. Ou di kisa moun nan ye. Donk sa vle di pou konprann tèks sa, ou kapab menm eseye poze kèk kesyon. De kisa tèks sa t ap pale? Kiyès ki te otè oubyen pèsonaj prensipal tèks sa? Se te Paulo Freire. Ok? Ann ale. Quando ele nasceu? Kilè ke li te fèt? M ap ba nou 2 segonn pou n fè l. Kilè li te fèt? Ou ka al pran l nan tèks sa. Pa vre? Ou gentan fè l? Pafè. Ok? Li te fèt an 1921, ki se 1921. Ok? Ann ale, n ap desann toujou. Onde ele morreu? Ki kote l te mouri? Sa toujou nan tèks sa, pa vre? Ou al eseye gade. Eseye fè l. Ou gentan wè l? Pafè. Ele morreu em, yo di ki kote li mouri. Onde, desculpa. Men pa kilè li mouri, se onde ele morreu, ok? Se ki kote ke li mouri. W ap di, ele morreu em São Paulo, paske se la ke li te mouri. Pa vre? Ok, ann ale. O que Paulo Freire defendia? O que Paulo Freire defendia? Pa bliye m te fè yon videyo m te di kote ke yo te kapab wè e kòman ou kapab poze kesyon. Gade pou nou wè, tout sa yo se lè w ap poze kesyon. Quem, quando, onde, o que. Lè yo di o que, le pli souvan ou kapab di kisa ke moun nan t ap defann. Ale, wè la Paulo Freire, kisa ke li t ap defann? Donk sa, li nan tèks la toujou. Kisa l t ap defann? Ann ale. Si n ap li tèks la, n ta reli tèks la ankò, n ap gentan wè l. M ba nou yon segonn pou n kapab poze li, epi pou n kapab eseye reponn li pou pa nou. Ok? Donk, e li menm, li t ap defann kisa? Ann ale. Donk, si w pral pran tèks la, ou fin li pati sa yo, ou desann la, w ap rive la. W ap di konsa, Uma das razões por ter se destacado é porque Paulo Freire defendia uma educação popular voltada à conscientização política da população. Sa vle di se pati sa ki repons lan. Ok, li t ap defann yon edikasyon popilè ki te lye avèk konsyantizasyon politik e popilasyon an. Ok? Donk sa vle di nou wè, se trè senp pou nou kapab li yon tèks e konprann e reponn. Ok? Ann ale. Dènye bagay la, li di quais as características do país a ser construído? Quais, quais se kisa li? Se pliryèl de qual. Ok? Ki karakteristik peyi ke li ta vle konstwi an? Oubyen yo vle konstwi an. Ann ale, si n pran dènye fraz la, n ap konprann kesyon sa. Yo di kon pa la, e li, e bon, tout detay sa, nou pa pral li tout nèt. E assim conseguem participar da construção de um país mais justo, igualitário e democrático. Yo di konsa ke karakteristik yo se mais justo, igualitário e democrático. Donk sa vle di, ti kesyon sa yo, 5 kesyon sa yo, trè senp pou nou reponn. Donk poukisa ke nou te fè ti egzèsis sa oubyen kou sa? Se paske li enpòtan ke anpil dèfwa pafwa ou pral bezwen yon travay, yo ka ba w fè yon ti tèks ki trè senp. Men pou reponn kesyon yo, ou bezwen konprann tèks la dabò. Donk sa m vle di nou, pou konprann yon tèks, ou pa bezwen konn tout mo ki egziste nan tèks la. Ou sipoze eseye konprann de ki sa pale, ki eleman kle fondamantal tèks la. Depi w konprann sa, w ap gentan ka byen fè tèks la. Donk, pa bliye ke aktyèlman la nou nan twazyèm chapit nan liv la. Donk, si w poko gen liv la, n ap mande w va klike nan link ke n ap mete nan deskripsyon videyo a, konsa ke w ap gen liv pa w la. Donk, pa bliye bay yon like, kòmante nan videyo sitou, e patisipe nan challenge ke n ap fè jiska fen mwa kote ke n ap gen pou n bay yon prim avèk moun ki plis gade videyo epi ki plis entèraji nan videyo nou. Ok, um abraço e até mais.